Mwen di bonjou, bonswa fanmi mwen yo, kòman nou ye? Yon lòt fwa mwen retounen pou m pote yon gwo tonton resèt pou nou. Mwen di w mèsi, mèsi pou ou menm ki pran tout tan w pou kapab gade videyo a. Ou pataje l avèk yon frè ou sè w, lè sa, frè ou sè la li menm, li konnen pi plis. Nou travay de jou an jou, n ap monte mòn, n ap desann mòn, e n ap janbe dlo pou nou al chèche yon gwo tonton resèt pou nou, pou nou pote gwo sekrè ke nou pa t konnen. Mwen di w mèsi ankò paske w pran tout tan w pou gade videyo a e w abòne. E si ou menm, si w fenk tonbe sou chanèl lan, m mande w tanpri abòne, aprann plis Lakou 21. Nou tout se pitit Ginen, nou tout se pitit 21 nasyon. Mwen di w mèsi, mèsi dèske ou pran tout tan w pou ban m yon like. Jodi a, nou vin pote yon gwo tonton resèt pou ou menm ki gen plizyè pafen. Jodi a mwen vin fè w konnen chak jou yo li gen yon pafen pou mete ki ale avèk lanati an, ki kapab mete w plis an amoni avèk lanati, ki kapab atire plis chans, ki kapab fè anpil bèl bagay vini sou ou. Anpil enèji pozitif kapab antre sou ou. W ap konnen ki pafen pou met lematen e w ap konnen ki pafen pou met leswa. Li trè enpòtan pou n konn sa yo. Nou menm ki nan mistik k ap sèvi, nou menm ki kwè nan Ginen, nou menm ki kwè nan jete dlo, epi souke tchatcha, epi di ayibobo. M di ayibobo pou tout frè m sè mwen yo. Mwen la de jou an jou m ap travay. Gras Ginen yo, n ap jete dlo epi n ap travay. Mèsi, mèsi paske w pran tout tan w pou kapab fè sa. E m p ap neglije, mwen p ap neglije monte mòn, desann mòn pou nou, pou m al chèche tout resèt pou nou, pou nou konnen kisa pou nou fè. Ebyen, mwen te deja di nou, m pral pale w ki pafen pou mete chak jou e lematen e leswa, ki pafen ou kapab mete. Premye jou an nou konnen ki se jou dimanch, premye jou nan semèn nan ki se jou dimanch, mwen pral pale w ki pafen pou mete lematen pou kapab rale tout enèji pozitif e ki pafen pou mete leswa pou rale tout enèji pozitif sou ou. Li trè enpòtan ou menm ki se pitit Ginen k ap sèvi mistik e k ap chèche yon bagay pozitif pou vin lakay ou. Gen de pafwa nou di nou pa gen chans, pafwa se mank de konesans oubyen e mank de aprann, nou gen dwa pa konnen kisa pou nou fè. Jodi a mwen vin pote l pou nou. Nou konnen premye jou nan semèn nan ki se jou dimanch. Ebyen jou dimanch, le maten, li trè enpòtan pou kapab mete pafen jasmin sou ou. Le maten, lè w mete pafen jasmin sou ou, li rale tout enèji pozitif ki genyen nan lanati an, l atire l sou ou kèlkeswa sa w ap fè. Mwen di w ankò, jou dimanch, li trè enpòtan pou sèvi avèk pafen jasmin. Pafen jasmin nan ap rale tout bon enèji pozitif yo vini sou ou le maten. Le apremidi, li trè enpòtan pou kapab mete pafen ambar. Mete kèlkeswa pafen ki genyen e esensia ambar ki fèt avèk ambar la, li kapab rale tout enèji pozitif ki genyen leswa yo pou kapab vini sou ou. Li trè enpòtan ou menm ki gen biznis, li trè enpòtan pou fè sa yo, pou sèvi avèk pafen sa yo jou dimanch. Mwen di w le maten ankò ki se jasmin epi sware ki se ambar. Ambar. Ok? Epi n ap pase nan dezyèm jou nan semèn nan ki se lendi. Lendi, li trè enpòtan, m vin pale w ki pafen pou mete le maten e ki pafen pou mete leswa ki pou rale tout enèji pozitif pou vin sou ou, swa nan biznis ou, nan kèlkeswa sa w ap fè an, pou kapab sèvi avè l, ou kapab achte pafen, pafen an, ou simen l nan biznis ou, mete l sou ou, li trè enpòtan. Mwen di w, dezyèm jou a ki se lendi, li trè enpòtan pou sèvi avèk pafen sandalo. Sandalo. Si w pa gen pafen, ou gen dwa ale nan kèlkeswa botanika a, kèlkeswa botanika a, pou kapab achte yon pafen sandalo. Pafen sandalo a, li trè bon pou kapab sèvi jou lendi. Jou lendi. E leswa, ou kapab sèvi avèk pafen tilo. Ou mèt al nan kenenpòt botanika, w ap mande pou pafen tilo. Pafen tilo a pou sèvi leswa. Nan kèlkeswa sa w fè biznis, whatever, ou kapab mete l sou ou, w ap mete pafen tilo leswa. Mwen di w ankò, le maten, pou jou lendi, se sandalo. E n ap pase nan twazyèm jou an. Twazyèm jou an ki se madi, nou konn madi se yon jou ki trè cho. Li cho, li trè enpòtan lè w gen yon pafen ki cho sou ou. Ki pou ale tout enèji cho yo, tout enèji pozitif yo, li trè enpòtan. Le maten, li trè enpòtan ou gen dwa mete yon pafen pwav. Yon pafen pwav ki cho, ki pou vibre kèlkeswa sa w ap fè a, pou l kapab fè tout bagay mache cho. Le maten, w ap mete pwav. Mwen di ankò, jou madi, w ap mete pwav. E leswa, leswa ou kapab mete efobyo. Yon pafen efobyo, si w pa konnen l, ou ka al nan kenenpòt botanika, mande pou pafen efobyo. Pou kapab sèvi leswa. Leswa pou sèvi avèk efebyo. Ebyen, n ap pase pou jou mèkredi. Jou mèkredi nou konn se yon lòt jou ki cho li ye, sitou pou nan vodou kilti ayisyen an. Nan vodou ayisyen an nou konnen jou mèkredi se yon jou ki cho. Ki cho, gen moun ki di se yon jou ki negatif, ki ou pa ka fè maji, tout sa w fè jou mèkredi, se koze kredi, men jou mèkredi se yon jou cho. Li cho, li trè enpòtan ou gen dwa sèvi avèk yon pafen resina. Resina oubyen resina. Ok? Li trè enpòtan ou ka al nan botanika mande pou yon pafen resina pou mete le maten nan biznis whatever kèlkeswa w ap fè a, mete pafen resina. Ok? Li trè enpòtan. E leswa ou kapab mete pafen klavèl. Klavèl gen moun ki pa konnen yo, men mwen di yo mwen m konnen yo. Ou ka al nan nenpòt botanika kèlkeswa kote ou te ka ye nan mond lan, al mande pafen klavèl pou sèvi leswa. Mwen di ankò, le maten ki se resina epi leswa ki se klavèl. Ok? Li trè enpòtan. Epi n ap pase pou jou jedi. Pou jou jedi a, nou konnen se yon jou nan, sitou pou nan kilti ayisyen an, nou pran l pou yon jou rada, pou tout espri rada yo, espri dlo yo, nou sèvi yo jou jedi. Men li trè enpòtan, le maten, ou kapab sèvi avèk pafen tomidjo. Sa se an espanyòl, tomillo, se menm bagay lan. Ou gen dwa mande nan kenenpòt botanika, w ap mande pafen tomillo pou sèvi le maten. Pafen tomillo pou le maten. Ok? E pou swa, ou ka mande peoina. Ok? P-o-nia. Peonia. Ou gen dwa di peonia, ou gen dwa di peonia, y ap konprann ou nan botanika. Peonia oubyen peonia, y ap konprann ou pou mete leswa. Sa se pou jou jedi, konprann? Jou jedi, w ap mande pou tomillo epi peonia oubyen peonia. Jou jedi. Mwen di w mèsi ou menm k ap gade, pa neglije abòne si w fenk tonbe sou chanèl la, pètèt mwen di w ankò videyo sa gen dwa pa pou ou. Abòne epi ban m yon like. Pataje pou yon lòt frè w sè w konnen tout bagay sa yo. Epi n ap pase ki nan jou vandredi an, jou vandredi an se yon jou pou mwen menm ki se yon jou trè enpòtan nan semèn nan, paske chak moun gen yon jou li fè tout afè. Mwen menm jou vandredi se yon jou ki trè enpòtan pou mwen. Ebyen, jan nou di w lan, jou vandredi, le maten, ou kapab mete pafen balsamo. Balsamo, si w gen dwa poko konnen yo, paske pa tout moun ki konn pafen yo, men gen Botanica w ap parèt, w ap jwenn tout pafen sa yo. Ok, pafen sa yo, w ap jwenn yo. Pafen Balsamo pou mete le maten. Ok, le maten w ap mete Balsamo. Ok, e le swa ou kapab sèvi avèk Musgo. Le maten ki se Balsamo, epi le swa ki se Musgo. Ou kapab sèvi avè yo pou rale tout enèji pozitif sou ou menm ki di w pa gen chans, mete w an amoni avèk lanati paske tout fèy sa yo fè pafen yo se nan lanati yo soti. Tout sa ou wè nou menm n ap konsome nou bay se nan lanati yo soti. Paske si w mete tout bagay ki soti nan lanati, ou sispann mete bagay atifisyèl ki fèt avèk pwodui chimi, ou p ap janm an amoni avèk lanati. Ok? E n ap pase nan dènye jou a ki se samdi. Lè ou jwenn jou samdi a, ou kapab leve le maten, ou sèvi si ou gen biznis, ou ka wouze biznis la avèk pafen an, oubyen tou ou gen dwa pa gen biznis ou pral travay, ou met pafen an sou ou pou kapab rale enèji pozitif de lanati. Paske enèji yo, nou deja konnen lanati a, ou jwenn tout enèji yo. Ok? Ou kapab sèvi le maten avèk pafen Amapola. Amapola, ou ka al nan kenenpòt botanika, w ap jwenn li. E pa tout botanika vrèman non, w ap jwenn gwo pafen sa yo, paske yo difisil a twouve. Men, depi botanika anfòm, li gen tout bagay, w ap jwenn pafen sa yo. Pou leswa, ou kapab sèvi, pou kapab rale enèji an, w ap sèvi avèk pafen Enebwo. Enebwo a li trè enpòtan pou kapab rale pozitif, enèji pozitif ki sèvi leswa yo, pou kapab rale yo sou ou pou tout bagay ka mache. Mwen di w mèsi, frè m, sè m, ou menm ki t ap gade mwen di ayibobo pou ou, mwen desann chapo m byen ba devan w, pou m ka remèsye w paske w pran tout tan w pou gade videyo a e w pataje l avèk yon frè w, yon sè w, yon zanmi w ki pa t konn sa yo, li menm jodi a, li menm li konnen yo, pou l kapab fè tout ti afè l, pou l konnen kòman pou l kapab mete l pozitif avèk lanati, avèk tout enèji pozitif yo pou tout bagay mache byen pou li. Mwen di w mèsi frè m, mèsi, mèsi, pa neglije, pataje l, ban m yon like, mèsi, m ap pote pou ou tout sa ki pozitif, n ap mache chèche pou n jwenn bon rezilta, pou n ba w bon resèt.